Jodi an la m vini mesye m pale nou kare. Wè m konn pran pou nou, m pa vin pou lapè menm. M pa vin pou lapè avèk nou jodi an. Jodi an m pap pran pou nou e m ap vin sou bon medam yo tou wi, men m ap kòmanse avè nou anvan. Imajine w yon gason, madanm ou redi, ou pa konn konbyen mizè li pase, ou pa konn konbyen malonèt yo fè l, ou pa konn konbyen desepsyon li pran nan Amerika pou l antre w isit, lè l fin antre w, apre sa w vin wè li pa bon pou ou. Ou vin wè li pa sanble w. Ou vin wè se yon lòt ki sanble w. Li pa bon pou ou. Non, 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 non. Sa, mwen pa avè nou. Yon fi ki vin isit k ap redi, k ap redi, pase peyi an pa dous, pou li antre w nan Amerika, epi lè w rive demen, ou jwenn yon fanm ou wè ki te pi bon pase l. Epi sa k pi rèd lan, fi an mal marye avèk ou, li arive fè pitit avè w. Epi jodi an ou vin arive ou lese l ou kite l, kama egziste, kama ap fwape w. Mwen di w kama ap fwape w. Pase depi se gason, madanm ou redi pran w sot Ayiti avè w, li mennen w vin la, epi jodi an ou vire do ba li, kama ap fwape w wi, kama egziste. Wè mwen menm m pap di moun anyen. Mwen menm yo rive m deja, ti bagay sa yo rive m deja, wè m kite kama, m kite kama. M kite kama travay mwen menm. M jis pa pale, m pa di anyen. Paske lè se Bondye k aji pou ou, li toujou fè l pi byen ke ou menm. Ou menm tou, ki konnen ki sakrifis, sakrifis, ou konn sa k rele sakrifis? Sakrifis. Gen de travay di moun y ap fè nan Amerika, travay yo pa ta sipoze fè, y ap fè jis pou yo ka sipòte w. Epi lè w vin arive vin la, ou wè yo pa t konn abiye, ou wè yo pa t konn pale, ou wè yo pa t konn penyen, ou wè yo ap mache sal, ou wè yo pa pwòp, se lòt cheve long nan w wè, cheve siwo w wè se dèyè l ou ye. Non. Mwen menm la, m blame w. Mwen di w kama egziste. Se menm jan pou ou menm ki fi an tou wi. Menm lè se fi m ye tou. Gen fi ki fè sa tou. Gen fi m t ap pran yon nouvèl yo t ap bay, yon dam. Mesye an redi, mesye an redi pou mesye an mennen l vin isit. M kwè e te Kanada sa te rive yon kote, m pa sonje egzakteman ki state. Lè l rive, mesye an ap tann li. Mesye an ap tann li, pèdi tout tan ap tann li. E poutan li menm li gentan gen randevou avèk mennaj li pa bò isit pou mennaj la vin chèche l nenpòt. Imajine w, bagay sa yo pa fè sans. Yo pa fè sans e yo pa bèl ditou. Yo pa bèl ditou. Lè moun nan fin redi, ou wè gason ap redi, dèfwa l ap travay. Pifò gason yo renmen bay manti. Dèfwa ou wè se nan restoran y ap travay, yo k ap foubi chodyè. Li pa dezonè, men yo rive Ayiti, yo di w wi, se gwo djòb y ap fè, y ap travay nan tèl sit, y ap travay nan tèl sela. M konnen gen anpil ki fè sa. Gen menm ki pa rive konn ap prete bagay zanmi menm pou y al Ayiti epi pou y al fè chèlbè, al fè wè. Wi, yo pase mizè. Men lè yo pase mizè konsa pou yo arive okipe nou pou yo mennen nou vin isit, nou pa ta bay sa nou bay la. Li pa fè sans, li pa fè sans medam. Ni nou menm tou mesye yo tou, aprann ranje nou, aprann ranje nou. Pase m gen anpil, m konnen anpil nan nou, m konnen anpil nan nou. M pa bezwen di anyen. Pase m konnen sa nou fè deja, m konnen anpil bagay nou fè, m konnen moun m rekonèt yon seri de bagay nou fè ki pa fè sans ditou. Mete moun nan alèz. Pa di a m ap vin pran ti rezidans lan nan men l apre sa pou m kouri ale non. Kama egziste. Pase lè w fè yon fanm ap redi di pa bò isit pou l antre w isit, oubyen yon gason ap redi di pou l antre w isit, lè w rive ou fè la kalte aksyon sa, kama egziste. Fèt atansyon. Fèt atansyon. Ou pa wè l jodi, w ap wè l demen. Kama egziste. Pase w wè ou kite l pou moun w ale w al pran, w wè moun sa, l ap fè w menm sa w te fè madanm ou an. Ou kite madanm ou pou li wi, l ap fè w menm sa w te fè madanm ou an. Ou menm tou fi an, ou kite gason an ki te mare w pou yon nèg, ou wè nèg lan, l ap fè w menm sa w te fè mari w, l ap fè w li. Pase kama egziste. Bay tout sa w fè pi devan w peye l. Eseye konprann, konprann sitiyasyon. Pa kite madanm ou se paske lè w wè madanm ou vini sa w te espèk la se pa sa. Ou ka toujou chanje reyalite, ou ka toujou chanje sitiyasyon yo. Pa kite mari w pou lè mari w vini pou di a sa m te espèk la se pa t sa. Ou ka toujou chanje bagay yo medam. M konnen nou. Mesye, aranje nou pou nou viv vi nou. Pase vi an, li pa fasil. Vi an pa fasil, pase li vrèman kout. Wè toutotan nou ka viv vi an byen, se viv li byen. Pran plezi nou, enjoy. Pran plezi, fè timoun yo viv nan bon anbyans. Pa kite sikatris nan tèt timoun yo. Pou n ap vire kite madanm nou, vire kite madanm nou ak timoun nan men l. Gen fi menm dèfwa l vire kite mesye a, l kite timoun yo nan men mesye a. Mezanmi, aprann viv, aprann viv. M pa di nou viv pou timoun yo, kon di fim, kon di mizik, m ap di fim, kon di mizik Bedjine Kadilak fè an, se pou timoun yo, ou konprann? Men gen yon fason nou ka ranje yo. Gen yon fason nou ka aranje yo. M pa di moun rete nan okenn relasyon, si relasyon ap toufe l, l ap tiye l, relasyon toksik pou li bagay. Men gen lòt fason nou ka aranje bagay yo, gen lòt fason nou ka regle bagay yo, m konnen nou. M konnen se Ayisyen nou ye, m konnen nou ka fè sèvo a travay, m konnen n ap ranje bagay yo. Ranje bagay yo timoun mwen yo, ranje bagay yo baby m yo, m renmen nou anpil. Love you, m renmen nou guys. M renmen nou. Kite kòmantè pa nou an, epi apre sa pou nou di m sa nou.